Here, what did the Lord do for you today? Premyèman, m ap di Bondye gran, paske the reason why mwen la e because, ok, so, vandredi aprèmidi, pandan ke m ap dòmi, epi menm kote m ap dòmi, m te sipoze al travay a 5 è, epi kounye a, m te sipoze pou m leve a 4 è edmi, epi pandan m ap dòmi, m santi kòmsi, like, on fòs, tèlman fòs nan fò, lè m leve nan dòmi, m santi m vle avèg. Ou santi w vle avèg lè w leve nan dòmi? Men kòmsi dèfwa, avan m te konvèti, m konvèti 21 avril, m te konn santi ke m vle avèg, kòmsi lè bagay la pran m, m ap rele anmwe, kòmsi moun vin, kòmsi konprann. So, mennaj mwen an la, mwen di l sa. Yè swa, mwen di l sa, m di m pa t vle di w sa pou pa panse m fòl. Bagay la tèlman antre fò sou mwen, m leve a yon tèt fè mal, epi m santi m ap, zye m ap kòmsi pral bagay. Epi, kounye a, pandan m vin la maten an, epi m santi m ap priye, m ap priye, epi pandan ou di, m kò di moun mache, mache, epi lè m vin la, m jis santi ke m ap tranble, kòmsi mwen feel fèb. Epi apre sa, ou priye pou mwen, m santi m nòmal. Ou santi w nòmal. Bondye libere. Ou libere de fòs sa a jamè. Au nom de Jésus de Nazareth.